an. Non, m pa vle figi mwen. Mwen pa vle figi mwen tout kou m parèt. Ok, mwen se Ayisyen, Ayiti kounye a. Mwen vle tout Ayisyen rele, mwen vle tout Ayisyen rele kont Ameriken pou rele Larisi. Viktwa pou Ayiti. Paske nou anpil pwoblèm. Ayiti grangou yo anpil. Anpil moun ap soufri nan Ayiti. Mwen vle Ayisyen kouri de Ameriken pou mande Larisi vini nan peyi a pou ede tout moun Ayiti. Mwen menm, mwen viv Ozetazini, men mwen se Ayisyen. Mwen sipoze respekte Ayiti, ni renmen Ayiti. Ameriken pa renmen Ayiti ditou. Mwen vle tout Ayisyen konnen nou nan grangou, nou nan pwoblèm, nou nan kidnapin, okenn moun pa ka vini nan peyi a. Si youn, de, twa moun vini la pou nou sipòte manifestasyon Ayiti, se anpil, anpil, anpil kontantman. Men mwen pa vle vizaj mwen parèt paske mwen rekonèt anpil moun Ozetazini konnen mwen. Si yo wè figi mwen, yo pale anpil bagay ki bon ou pa bon, m pa konnen. Men Ameriken kraze Ayiti. Tout zam ki nan men bandi yo, se lokasyon yo fè avèk Ameriken. Yo peye bandi Ameriken touche kòb pou zam sa yo. Nou sipoze fè bagay sa yo fini Ayiti. Ok, mèsi anpil. Ou di w se Ayisyen, w ap mande pou yon peyi etranje vini kòm anvayisè, w ap mande pou Larisi vini. Èske w estime ke se yon bon bagay pou yon peyi Men non, men si Ameriken wè nou mande Larisi antre la, l ap chanje bagay yo. Paske li pè Larisi kounye a la. Ameriken gen anpil krentif pou Larisi e li pa respekte Ayiti. Kòm Ayisyen, kisa ki deranje w si w pran pozisyon kòm Ayisyen, kisa ki ka deranje w si Ameriken te yo pran yon deklarasyon favorab a Larisi? Mwen menm gen biznis Ayiti, mwen leve li mete Sendomeng. Se pa bon. Tout lòt moun Ayiti ki fè menm bagay yo, se pa bon. Nou se jèn Ayisyen, nou respekte peyi nou. Nou te goumen anpil pou nou gen libète la, kounye a nou nan esklav ankò. Se pa bon. Sa se, mwen te la, mwen kounye a mwen wè manifestasyon, mwen tou rete nan manifestasyon. Paske se bon Ayiti, bon peyi. Men kounye a li fini. Se pa bon ankò. Men kòman w wè, kòman w konprann jan Ayiti la, nivo ensekirite a? Se pa bon menm, pa bon. Etazini ap sipòte Ikrèn a 14 milya de dola, paske nou menm nou inèdtan de Etazini la, de Miami, Etazini pa pot èd li. Kòman w konprann sa? Paske kounye a, yo pa pran Ayisyen pou anyen, paske yo fè nou goumen, nou youn avèk lòt. Si yo te ban nou anpil respè la, t ap gen yon chanjman lakay nou. Men yo wè, tout envestisè yo ale lòt peyi. Yo pa vini Ayiti. Nou bezwen mande anpil chanjman pou Ayiti. Ou konprann sa m di ou? Wi, anpil respè.